Latibonit, Senmak, Gonayiv, nou bat bravo pou yo, paske yo mete modòd la an aplikasyon. Se ak pawòl sila yo, lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, prezante devan laprès jounen jedi 8 septanm nan pou remèsye chak grenn sitwayen ayisyen ki te foule beton an mèkredi 7 septanm nan. Ansyen senatè a ki montre l satisfè pou fason mobilizasyon yo te reyalize nan tout peyi a, kritike konpòtman lapolis ki te tire bal kawoutchou, gaz lakrimojèn sou manifestan yo. Lapolis tire sou popilasyon an. Gen plizyè moun ki pran bal nan vil Kap Ayisyen. Nou kondane konpòtman lapolis, non sèlman o Kap Ayisyen, men nan depatman Lwès lan tou, kote gen 2 ou 3 jounalis ki pran bal. Nou kondane atitid lapolis nasyonal ki konpòte yo kòm bandi o nivo Petyonvil, ki ouvè zam otomatik sou popilasyon an. Lidè a ki anonse mobilizasyon yo pap kanpe, mande popilasyon an pou monte barikad yo pi wo nan rejyon yo. Moun ki bare, bare yo pi wo toujou. Moun ki fè barikad yo, monte barikad yo pi wo toujou. Sa k ap voye dlo sou bank yo, voye dlo toujou. Yon lòt bò, nimewo 1 platfòm Pitit Desalin nan kalifye Premye Minis Ariel Henry de iresponsab ki deside kite peyi a nan moman kote manifestasyon ap fèt anndan peyi a. Ansyen majistra a fè kwè PM nan pa al rankontre okenn envestisè, se pito chèf li l al rankontre. Ariel son iresponsab. Gouvènman an tèt li cho. Menm manti yo pa konn kòman pou yo bay l. W al rankontre envestisè pou Ayiti alòske men sa ki la ap kouri pou movèz gouvènans, pou ensekirite. Ou pa menm ka mete lapè nan peyi an, men w di w al pale avèk moun pou vin envesti nan peyi a. Èske moun sa yo fou? Fòk nou di, pou kounya poko gen okenn dat ki kenbe pou lòt manifestasyon anndan peyi a. Ariel pral tande larezon.